Pour rester toujours informé en Haïti et ailleurs, suivez Haïti Info 5. Nos informations sont vérifiées et bien traitées par des vrais professionnels. Nous sommes la passion de l'information. Peyi a ka boule, alelouya, peyi a ka boule. E nou menm, sa vle di ke mach la deja kraze pa rapò a gaz? Non, mach la kraze. N ap reflechi avan. Paske lè manman w mouri, e pa touye tèt ou. Al kouche yon kote pou antere manman w. Apre manman w fini pou w a kriye. Sa, nou pral fè yon 7 fevriye avèk Jovenel. Kounye a nou an 2021, nou pral fè yon 2021 avèk Jovenel. Jovenel mechan twòp. Gade, 3 zòm pa ka manje mango a. 4 zòm pa ka manje mango a. Nou mande, se pa liberasyon, nou mande jistis nou, nou mande jistis nou. On machin 100 mèt vin pran yon moun san pa rele arete. Ou pa ka idantifye moun ki vin pran l lan, moun nan kagoule, moun pa rele sa arete, sa rele kidnape. E pa yon polisye ki te vin pran pèsonn konnen. Paske si m ta polisye, si m ta polisye, pou m gon polisye, yon konfrè mwen k ap defann dwa jis pou kondisyon vi m chanje, e pou yo pa trete m mal, epi pou ta voye m vin arete moun sa pou m t ap vini? Èske m t ap vini? Okontrè, kòm pou m pa pèdi djòb la, m te ka fè sanblan m ap vini wi. E fò m ta chèche kontak a pèsonn pou m di l jete l. Jete l y ap voye m vin pran w. E ou pa wè l nan prizon an, kòman eta sante l ye? Nou pa janm gen. M pa gen kontak li. M pa gen, non. E avoka, kisa avoka a di nou? Avoka a, mwen menm m te pale avèk yon sèl avoka, Mèt André Michel. Li di m tribinal fèmen. Kounye a piske tribinal fèmen, mwen se ti sè. Men, sa vle di nou pa al pot manje pou li tou sa? Pa gen manje, pa gen anyen. Pa gen manje. Menm manje yo pa asepte pou li? Pa gen manje, pa gen anyen. Pa gen anyen ki resevwa pou Adelson Brunet. Donk ou pa konnen si l vivan, si l mò? M pa konn si l vivan, si l mò. Li te fè ti sabotaj nan zòn nan pou ede moun pou tiye ekonomi. Adelson pa konn vòlè. Ki te sipòte nou nan zòn nan. Menm kòb sabotaj sa yo, nou poko ka touche. Paske pa gen kapasite nan Lage pou Adelson Gwo Nèg, libere pou Adelson Gwo Nèg fini, li jwenn nou paske nou manke anpil. Depi lè yo arete Adelson Gwo Nèg la, nou pa manje, nou pa dòmi, nou pa ka gen anyen, nou malad, paske Adelson Gwo Nèg, se te yon moun ki te bon pou nou, se te yon moun ki te tout nou, se te yon moun ki te bon pou nou, ki bon pou tout moun nan katye a. Paske si Adelson Gwo Nèg pa te yon moun ki te bon pou nou nan katye a, nou t ap jwenn anpil moun, anpil moun sa yo kanpe pou li. Se paske Adelson Gwo Nèg se yon moun ki bon pou tout moun nan katye a. Se pa bon pou tout moun nan katye a, pa jwenn tout moun sa yo te kanpe pou li. Nou mande liberasyon pou Adelson Gwo Nèg. Nou mande pou yo libere Adelson Gwo Nèg. Nou mande jistis pou Adelson Gwo Nèg. Paske Adelson Gwo Nèg pa yon vòlè, li pa yon kidnapè, li pa yon kadejak. Nou mande kadejak. Nou mande liberasyon. Nou mande liberasyon pou Adelson Gwo Nèg. N ap mande jistis pou Adelson Gwo Nèg. Adelson Gwo Nèg pa konn vòlè ankò. Adelson Gwo Nèg. Nou toujou prè pou okipe moun. Nou toujou prè pou ba nou. Èske yo pa arete madanm li pou kòb yo jwe yo? Yo kidnape l nan yon machin san plak. Yo, rantre moto, rantre moto. Avèk 3 polisye, gen youn ladan yo k chèf, gen youn ki pa chèf. Mwen mande jistis pou Alberson Gwo Nèg. Alberson pa konn vòlè, li pa kidnapè, li pa teworis. Se ede l konn ede nou nan zòn nou. Alberson Gwo Nèg, nou mande jistis, liberasyon pou li. Alberson Gwo Nèg. Ansanm avèk moun k ap fè, k ap pwoteste pou liberasyon Abelson Gwo Nèg. Bon, efektivman, se pa yon kesyon d'Abelson Gwo Nèg. Se yon kesyon de libète lapawòl, libète lekspresyon, libète moun gen pou sendike. Abelson Gwo Nèg se te yonn nan fè de lans sendika Polis Nasyonal Dayiti an. Jodi a yo mete l nan prizon pou pozisyon l, paske l kwè ke fòk lapolis lan gen sendika anndan l, fòk gen moun pou ki defann dwa polisye yo. Yo mete l nan prizon, demen l kapab se mwen menm ki se yon jèn ki di ke fòk jounalis yo travay lib, fòk jounalis yo kapab santi lè y ap travay pou yon salè, li pa yon salè de pwatrinè. Donk, mwen oblije la pou m pote sipò m a fanmiy lan epi pou m mande pou la bande à Léon Charles libere Albelson Gwo Nèg. Anpil moun mwen y ap di ke Léon Charles echwe paske lapolis la kraze nan men l. Non, nou pa ka kwit sa. Fò n al gade ki sa k te misyon Léon Charles. Misyon Léon Charles èske se pa t pou detwi lapolis lan menm? Misyon Léon Charles èske se pa t pou kraze SPNH 17? Donk, mwen menm mwen la pou m di ke SPNH 17 pa ka kraze toutotan peyi a gen sitwayen ki konsekan. Eksplikasyon, se paske e sa k fè yo revoke l la. Èske w al wè l? Èske w pran nouvèl? Mwen pa al wè l. E mesye a fè l 15 jou mwen pa janm al wè l. Èske yo pa kite moun wè l depi lè l nan prizon? Yo pa kite moun wè l. Menm avoka l poko wè l? Non. Gen avoka sou dosye a men yo pa al wè l. Men ou konnen ke, talè, Abelson Gros Nèg ki fè pati de SPNH 17, èske yo jwenn moun ki soutni w, ki vin wè w, ki pale avè w? Non mwen, yo rele m wi, men yo pa soutni m. Sa vle di yo jis rele m. Alò pandan Abelson Gros Nèg pa la, kijan ou kreye mwayen pou anfèt fè kay la fonksyone? Kijan ou kreye mwayen pou fè kay la fonksyone? Yon ti biznis mwen genyen, biznis lan pa gen anyen ladan l. Sa vle di ekip PHTK chanje deviz lapolis lan ki se pwoteje sa ki sèvi. Enben jounen jodi an, nou menm antanke militan angaje ki soti anndan katye popilè yo, nou di kou sa yo ba nou an kou an fè nou mal. Léon Charles se youn nan moun ki te fè plis kidnaping. Léon Charles an 2004. Léon Charles se youn nan moun ki te fè masak. Léon Charles se youn nan moun ki fè masak. Enben jounen jodi a nou mande fòk ni Abelson Gros Nèg libere. Mas pèp la soti e ankò menm yo menm yo met nan tèt yo, yo all black, yo tout bagay nan peyi a. M pa ka konprann kisa peyi sa ap regle. Mwen menm jan m ye la, mwen prè pou m mouri, mwen prè pou m mouri tout jan. Paske gade yon moun ak yon bal nan pye. Nan ki kondisyon l pran bal sa? E yon bon bann gaz, yon bon bann gaz. Hein? Kòman w fè konsa? Nan pye, nan pye. Konprann? Sa vle di ke Bann chawony, bann kalanbè, gyèt manman, bann zoloskòti, zozovè, gyèt manman yo. Ale, ale, vini, vini. Kenbe pouvwa de fason ilegal e enkonstitisyonèl epi l benefisye lapui avèk lèd de lentènasyonal malgre kri popilasyon, malgre nou menm nan konbit lan, kote ke Relijyon pou lapè te ekri nou, li te mande nou pou n chita, nou di non, nou pa pa chita sou kadav moun Lasalin, sou kadav moun Site Solèy elatriye, donk nou menm nou gen konviksyon nou, n ap mennen lit la jiskobou, e kèlkeswa jan Jovenel vle a, Jovenel ap kite tèt palè nasyonal, paske se yon eleman negatif, yon eleman nil nan tèt leta ki pa reprezante anyen, se yon moun ki ensinifyan, donk nou menm revandikasyon nou, li prale jiskobou. Ok, e n ap di w grenn bagay, ajoute sou sa militan sot di a, nou klè, nou menm nou pa kò, nou pa asepte moun k ap fè moun enjistis, abi. Nou pa la pou nou pa pale pou Adelson dèske l se yon polisye, nou pale dèske l se yon moun tankou tout moun. Yo pa gen dwa arete l abitrè e ilegal ankò. Jodi a, menm nèg yo ki fè deblozay nan tribinal yo, yo bloke jij, pa gen pakè. Ilegal! Yo pran l, yo lage l penitansye. E sa yo te fè m tou. Yo te fè m sa. Men chans avèk pèp la, Bondye te mete m deyò. Men jodi a, trètman y ap ba misye anndan prizon antanke moun, n ap mande kote dwa de lòm ye, ki bò yo ye? Yo pa janm di anyen. Èske Adelson se yon kidnapè, se yon vòlè? Oubyen èske se Leta, se Jovenel ki fè pou. Mwen jwenn, m pa bon rès non. M se yon bwad. Sa vle di mwen m se yon bwad. Èske sa vle di mach la tou kraze la paske lapolis bay gaz lakrimojèn? Non, li pa ka kraze. M la. M la, m se yon ti fòs piti. Ou wè si m pa pran nan prizon.